Sa w genyen w ap kouri a? W ap fè m pè, sa w, kote w te ye la menm? A w konnen cheri, m t ap fè ti bagay nouvo. E de sa m t ap pale avè w la menm, ou pa janm. Ki bagay sa nèg sa ap ban m la? Oh oh! Kèt sa m t ap pale avè w la cheri, ou pa janm konprann mwen, ou pa janm reponn mwen. Kòman sa? Sa w t al fè anlè la menm, Jiji? Kòmsi m ap fè ti bagay nouvo pou ou konnen, kòmsi depi w wè sa m sot fè a la rele Spider-Man. Depi w wè yon nèg ap koze ansanm avè w, depi w wè yon nèg ap koze avè w li pa fè Spider-Man pou ou, li pa ko renmen w. Jiji, èske w konnen w manke rete kè m avèk sa w fè a la? An, ou pa abitye a Spider-Man? Ban m ale tande, talè w ap bat lann sou mwen la tou, talè w. Gade moun nan pa abitye a anyen k bon non mesye. Fon ti Spider-Man pou li, jis anlè la m soti m fè Spider-Man nan chi. Epi fè makak li pran li ale li pa renmen avè m. Oh, sa w kòman prese konsa? Sa w kòman prese konsa? M pral nan wifi. Sa w al chache nan wifi a? Wifi menn, wifi! Eh, sa w al chache? Monchè, m pral dezenstale 2020 an pou m reenstale l. Sa k fè sa? Paske moun ki te download li a te download li avèk tout viris. M pral redownload li. M ale avè w. E pa sou Google. Non, sou Play Store. Google, Google. Google, Google. Kisa n ap download? N ap dezenstale 2020, n ap download. N ap download 2022. Hein? Ann mete l nan 2022 a wi, paske ou gen pou wè 2021 pa bon menm. Ann download 2022. L ap mache, l ap mache. E reset, reset 2020 an. An. Pa reset. Dezenstale. N ap reset lavi, men n ap dezenstale 2020. Ok. Epi n ap reenstale reset lavi. M santi m frèt wi. M santi m frèt wi. Mwen tou wi. Ale tèl kote atè. Wè tèl li. M toujou frèt wi. Ah, ann enstale 2022 a. Enstale 2022 a. Enstale. Hey! M pa konprann mwen non. Enstale tou. Enstale, enstale, enstale. IGL, ou wè l? Kot laptop la? Wi, m pa wè anyen non. Wi. Pye m pa pran atè. M pa wè linèt la non. Wi. M pa wè ti grenn mwen. JJM, hey, tande, genyen mouri n ap mouri an 2022 an, n al reenstale 2020 an. Mwen menm kote n ap fè? Wè, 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 wè. M pa wè l non. Nou mouri tout bon. Wi, genlè 2021 m t ap mouri. M sote 2021 m pran 2022. Zo min ki la. M pye m pa jwenn atè. Ann ale pandan Woy! Bon sant vivan. Pa gen istwa. Oh men se jan peyi a ye la, on nèg gon 5000 goud nan men, yo jere l. Ebyen, si w pa jere l, Ah wi! Bon ou menm JJM. M anvi gwo nèg. Ou panse w ap gran nèg jan w ap ouvè vwa w ap moute lalwèt ou la. Ou wè m gen vwa gran nèg. Li M gen vwa gran nèg. Oh, oh, kòman ye la? Sa gen la? Èske yo fèt nan kay la mesye? Wi, ap pran akolad monchè ah. Vwa gran nèg la k sou li. Mesye, on bagay mesye, mesye m gon boul cho la mesye. Mesye m bezwen ti kòb la mache bòlèt mesye. Nou kou jere. Ban m goud mesye. Non, malere pa janm pa sou moun. Malere w ye kounye a nan bòlèt. Oh, yon boul cho, yon boul sur. Men, maryaj, de boul mesye. Bon bagay. Men a pa menm gen sitwon epi. Ou si ke boul la ap sòti? L ap sòti men, jere m non men. Ou gen sik deja? Gade, wè, gade, m panse, oh, nou pa pote, nou pa pote m kòb la. Monchè, pou 100 boul kawotchou oubyen yon boul. Ok, pa pwoblèm. M ap mande w patnè prete kòb. Fout al nan wout ou mèt! Fout al nan wout ou. Genlè wè gran nèg la la, kounye a w vle sal li. Ah, milyonè a, sof ke kòb ki poko debake, men Wi, wi, m wè sa. M wè sa, ou sanble a moun nan. E sa m rayi a misye a, m di misye m gen pou milyonè. E ou k ap lage de vèn sou moun nan. Ey, yo, yo! M ap touye l wi. Touye l! Depi l manyen m lan w ap wè. Manyen m m wè. Ey, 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 ey. Men non! Ou pa separe men. Separe nan kisa? Ou gen kòmantè man? On ti lach li ye, on ti lach. Epi l ap ouvè kò l. On ti lach. Yo manke touye l! Yo manke touye l! Manke touye l, yo wi, manke touye l. Yo manke touye l! Lavi pran pòz la, on lach. Lach. Yo manke touye l. Gen lach la. Gen lach. Pa vle pete dyòl ou. Pa gen kòmantè man. Ay, chik pral manje ou kay m pa pete. Èske se vre ou vrè vrèman? Tan sa la. Si m pa milyonè, e pa fòt mwen. Nou gentan gen tout tan sa la. Nenpòt 4 è tan ou se. Woy, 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 woy. Eh, woy. Sa w gen la, sa w gen la? Yo, mesye, li fou. Fè 10 000 dola nan bòlèt la. Nou genyen, nou genyen, nou genyen, nou genyen. Nou genyen, nou genyen. Mesye, mesye, wi. Rete la tè, rete la tè, rete la tè. Nou gen lajan, mesye. Nou gen lajan, mesye. Nou gen lajan. Patwon, nou genyen, nou genyen, nou genyen. Mesye, bòs mwen, eh, ou pa manyen bòs mwen. Pa sal li, pa sal li. Ey, m bezwen fè plis kòb toujou nan bòlèt la, mesye. Prete m yon ti lajan ankò pou m al jwe toujou. Oh! Kòman w bezwen ankò? Kenbe sa. Kenbe sa. Kenbe sa. Kenbe sa. Mesye, m al jwe toujou. Ou konnen m gen chans. Gen boul nan tèt mwen. M gentan fè yon rèv. Yeah. Mesye. E wè m ta pran kote m ye. M pa gen nan bòlèt mwen. M konnen si m pa di sa, l pa t ap ban m kòb m ale. Gade istwa. Kenbe misye, kenbe misye. Enfòmasyon pa janm rapid pou pran yo, ou menm w ap ekri yon kote w la, w ap manyen vagabon an. Enfòme nou. Zanmi m, ban m di w yon bagay. Wè lè se moun ak moun nou ye, gon jan w dwe pale. Se pa eksprè m fè baz, ou pa ka vin monte w sou mwen konsa. Bon, jan w dwe pale, men ou pa dwe pran bèk moun lage yo. Sa depan, sa fè w pa lage yo nan bwa la tou. Antouka, kòm ou di w ap pote madanm ou a pitit ou ban mwen, ou mèt kite pitit yo pot madanm nan mwen. M byen renmen madanm ou. Li gon bèl bout anba. M ap tann, m ap konte l ba w menm pou w aprann. A men pa gen pwoblèm. M ap konte l ba w. Koupe. Pa ou la? Eskize m. M ap kite anndan pou nou, silvouplè. Ok, papa. Yawo. Wi, se n ap pase anba w pa wo, si nou fè. Ou konprann? Lè n bezwen w, n ap rele w. Ok, baby. Por favor. Yo te qui. Non, e vre ou bravan, men pa enkyete w, tout sim nan pral jwenn. Te quiero mucho. Ok. E, m santi w byen pase. Bon. Ou t ap byen mande? Men, mwen toujou frape kanmenm. Ou toujou frape? Wi. M t ap byen andeyò? M t ap di w sa talè a, men. M t ap di w, m t ap di w andikap, m te di w sa andikap lan se yon kesyon psichik li ye, men. Kidonk li ka nan may ou. E gen moun pafwa ou konn wè de pye l koupe, menm jan m t ap gade yon imaj, yon moun ki pa gen de men, epi k ap fòse fè yon moun ki manke yon pye, k ap fòse ba l yon bagay pou l kui. Se pou montre w, moun ki gen bout pye a, li mye plase ke moun ki pa gen de men an. Men yo montre w moun ki gen de men an, psichikman l pa andikape. Kidonk sa a, li ka fè de ou yon sipèsta. Ou ka pwofite de li. Dayè m te di sa talè. Si w gen volonte w vin la, m deja swete w siksè. E felisitasyon menn. M pa konn fè sa nan casting nan non, men felisitasyon ou aktè li. Yeah man. Ou ka frape man. Ou mèt ale la. Hey ti cheri. Ha. Ay. Tout tan w deyò manman. Bon m wè w ti papi. Ay. Gason wè lè m ap pale w m di w konsa mwen menm se Ou wè sa m di w la? Ou wè diferans la ti gason m? E mwen, jènjan. Se pa anyen. Ou wè diferans la? Ou wè diferans la? Men ban m di w bagay byen limena e toujou menm mwen menm nan. Hahay! Ba l vwa pou l ka wè w. Ok madivin. Mon diven, sa m chèche la? Pou n al bay lepè ye? Ou sezi, ou panse. Nou te kwaze deja? Ou konn lepè likid. Enben e menm mwen menm nan tande JJM fout. E mwen. Fout sa pou ou! Vouzin! Vou fout zin. Ou egzajere wi. Vouzin. JM. Filo a di ane a. Sak pa di. E tout bagay an jeneral anndan peyi a k di wi. Anben. Non, sèl sa n ka fè, n ap adrese yon priyè espesyal pou Senyè Papa akòde Ajenò Kadè pou l ka rann egzamen an fasil pou n pase. Ann priye. Kidonk, n ap priye pou Ajenò Kadè ka rann. Vin e li k minis lan, e li k konn ba yo. Mete ajenou, priye. Ou asire w ke je w fèmen? Senyè Papa, se pa pi bon n pi bon ke sila yo ki pase ki pa pase. Men chè papa, nou rekonèt ke n kraze ti kleren nou afòs. Nou rekonèt ke n kraze ti dezewo nou e lè n fin bwè dezewo al fè n manje yon ti sak diri tou kri. Nou rekonèt sa papa. Men n ap mande w pou pase nan tèt minis de ledikasyon nasyonal la ki se Ekselans Agenor Cadet. Kòmsi pou fè l fè egzamen an fasil, fasil, fasil. Kòm fwontyè antre 2 Sendomeng a Ayiti. Pou nou pase byen fasil. Men jan Dominiken ap antre nan peyi a, yo pa bloke l, li pase byen rapid, se konsa pou fè n pase nan egzamen an byen rapid. Nou pa pou yon kalite moun ki bon ni merit, men ajenou ka nou konnen n kraze ti kleren anpil. Amèn. Bon bagay. Ke priyè ale. Koko, poko, poko bay benediksyon an. Ale. Se pa vle n pa ta vle etidye non, papa. Se dejwe yo dejwe. Se ti dejwe yo dejwe. Il faut boire tant qu'il faut. À l'heure qu'il faut. Amen. Amen. Alò, si n pa pase la, e pa fòt nou non. Nou priye. À noter que nous devons être lauréats national. Dans le cas contraire, éliminé. Li pa elimine sa. Sorry, bro. Wè, baby. Baby. Tu konprann? Sa vle di ke m pa wè kòman pou m di w jan m kontan w nan vi m. Ou wè sa nou pral fè la? Nou pral fè yon ti foto pou n mete sou Instagram nan pou m fè ex mwen pran lwa. Tenten sa, li ban m pwoblèm twòp. Tout sa se Johnel gon bil nan kò m. Baby. Baby. Sèl avè m ou ye wi. Oh, nobody ankò non. Nou bèl cheri. Oh, si nou bèl. Men ou pa koze a lòt fanm non. Ou se premye fi m kotize, m pa janm. E sa menm avè w la? Wi, e ou menm avè w m pral fè yon avni, talè m fè yon ti bagay nan Snapchat. Nan kisa cheri? Sa w pa tande a cheri tou kite di w. Wi. Fa lavi a, m ap retire la. Lavi a, ok. Nou pral fè yon ti bagay la. Yon ti bagay slow. Yeah. E m pral mete mwa, m pral mete mwa e babi ladan. Wi. Ou wè ou menm, on babi zuzu ye. Babi Dora babi. Oh, mwen menm mwen pa renmen mwen, m ap fou pou m crazy for you. Yeah. Cheri, pa fin fè masperen nan wè pou gen lòt fanm non. Oh, sa k rele lòt fanm nan? Ebyen m pou sèl cheri. Wè, ou menm. Wè m pral achte on kay avèk tout tè pou ou. Ok cheri, mèsi bebe. Bonswa. Wi, enben baby ann fè on ti deplase. Jiji, enben kote m vini w ap di deplase. Kote m. Sa pou fè l? Ou pa l okipe? Ok, demwazèl, demwazèl, m pa di w. Kèlkeswa sa l ye pou w a, m pa di w pa pale. Mennaj li. Ok cheri, Jiji, ou konnen m te gentan di w m ap reponn ou jodi a. Sa w sot di m talè a Jiji? Ban m di w, m p ap ka achte, m p ap ka achte tè a ankò paske m gentan gon lòt. Jiji, m deside M p ap ka achte tè a ankò. Nou renmen Jiji, m deside reponn ou jodi a. E kote di sèl mwen gen je. E pa sèl ou. Epi ou te di m ou p ap koze avèk lòt fanm wi. Mwen menm. Mwen bliye m tande, m bliye m. Sa w gen la, e pa renmen. Ki kaka w fè m la? M t ap fout pale avè w pa menm. Wè bon wè Nathalie. Li mete paspò m pou vann pou m manje l. Bon jodi a la m pral pou Dola. An, m mande Dola on kòb, Dola pa ban mwen l. Jan l vle a m ap fè l ban mwen l. Bon, m ansent. Kiyès sa? Nathalie, w ap vin di kiyès sa? Nathalie sa. Dola, w ap soti vin jwenn mwen? Pa gen moun ret lakay yo, tout moun ret lakay yo. Ebyen m konnen tout moun ret lakay yo. Mwen menm bloke pa gen lajan, sa w vin fè la? Sa w vin fè la? M pran lari pou m wè si moun yo ret lakay yo vre. Li pa menm gen kache menm l ap mache nan lari. Sa k pase? M pa gen kòb, m pa gen kòb. M al met kache a m gen bouch mwen santi. E ou konn sa k pase? Ou pa gen kòb sa m fè pou ou èske m mande w kòb? M pa sou. Men sa w vin fè, sa w vin fè la? Sa w vle di la? Ban m pale avè w. Depi 3 fevriye, m wè règ mwen. Mas pase, men an avril. M pa konprann sa w di a non, kòman w wè règ ou a? W ap konprann talè ou t ap trase pou mwen. Kisa m pran la? E, mesye, m pa vin pale anpil ansanm avè w la non. M pa konprann, ebyen sa w vle di m la? M pa wè règ mwen Dola degaje w avè m, règ mwen m pa wè, m pa wè règ mwen, m pa wè règ mwen. Kisa w pa ka konprann la? M ap vini, tann mwen. Jòj, e pa kòb la w pa t ap bay? Bon m chita tann ou pito. E nan moman sa yo la, leyèt pa chè non. Ey, Dola! Dola, m pa konprann ou. Dola, e pa w ranse ansanm avè m Dola? Dola, apa m pa respekte pitit fi w? Kòman, e pa règ ou te mande? Kèt, gad on pawòl mesye. peyi mesye, EDH pa janm bay kouran menm, m vin raz kowona nan kò m. Ou pa di EDH la ki koulè l ye? Yo! Kèt, depi maten telefòn mwen nan men, kay JJM nan men, n ap pran ti chaj menn. Lè konsa fò l fou. Telefòn nan lòt bò a? Non, monchè, depi maten monchè, m ka wè m down la. M ap mwen full la monchè. M t ap bite yon ti fanm la menn. Ann al dèyè telefòn nan. Lè konsa fò l full menn. Ah, ah, monchè. Depi maten monchè. JJM! Yo pa menm konn sa w ap fè a, sa w ap fè vin. Oh, sa w ye la menn? Se 3 kay menn. Gonfle m ta gonfle. Telefòn nan, telefòn nan menn. Enben ok. Enben lage menn. Koze misye la menn? Atis sito atis. Ti rasi mal fòme. Figi misye menn. Wè si m te tande w te di m ti rasi baz, pa ta bon m avè w non. Rasi papa. EDH ki fè sa, e kò fè frekan moun konsa. E what? Ou pa ka chanje EDH? Oh. Depi maten m pran telefòn nan men m inverter di chaj menn. Apa e 40 pousan. E apa 40 pousan li la? Ki pwoblèm? Bon pa full menn. Apa pa pa full. Jan fè sòt, jan fè enbesil konsa. Nou pa tande enstans konsène yo di evite foul? Kèt, gad on pawòl mesye. Ou jèn gason, ou gen 21 an, ou gen 22 zan, ou pap travay. Ki peyi? Bon si m pa lage kò m nan machin yon jan pou m wè si m te ka vòlè de twa timoun pou m al ret travay. Pap fè anyen non. Ay sèl biznis sa m wè ki ka mache. Sa gen la Dje? Poze papa. Anba ou menm non men. Konnen papa, ti jèn ap chache bagay pou yo fè paske w lan peyi ki pa ofri w anyen. Ou fin vre w liye avè bagay malfektè a nèt menn. Ou konn Monchè, e pa malfektè m ta malfektè. E peyi an ki koz. Peyi a k fè w malfektè a? Ann pran le ka. On nèg pral leve on zonbi, li voye m al leve l. Li ban m 7000 goud. Li ban m 7000 goud. M te gen 7000 goud nan men m? Pou 7000 goud ou leve zonbi menn? Kòman m fè pa leve l la? Èske m genyen l? Kote m pral fè l la? Si m pa leve, pa jou. M konn leve plis ke 5 moun wi frè. Ann pran le ka. M gen 7000, sa vle di 7000 goud. 7000 goud, 7000 goud, 7000 goud, 7000 goud, 7000 goud, 7 7000 goud. Yow! Gen bagay! Bon malfektè w ye la menn ou santi mò menn. Malfektè pou m gen kòb, m pa malfektè pou m manje moun, m malfektè pou m leve moun ki mouri. Imajine w m ap leve yon grenn moun pou 7000 goud. Ki travay ki te pral ban m 7000 goud? Sot mò ap kale m la, ou te sot leve mò la? Deplase monchè, deplase, deplase. Yo fò w chanje wi menn. Pa mouri, pa mouri pou m leve w. Pa mouri pou m leve w pou m fè yon 7000 goud sou tèt ou. M ap tiye w nan zòn nan tou. Ou menm ou wouj ou sot ti milat. M ap leve w pou 10,000 goud. Sa gen la menn? Sa w gen yon boude ti tèt bèk ou konsa? Yo, Jimmy menn. Misye gwo malfektè li ye kounye a wi menn. Misye ap pale m de bagay zonbi menn. Yo pa pale a misye tande menn. Kòman, kòman, poukisa m pa pale avè l la? Bagay zonbi misye ap pale m, misye gon mouchwa nan men l menn. Bon m ka pale avè w, m pa ka pale a Jimmy. Kòman sa? Enben, ou vòlè Jimmy malfektè. Mèd menn. W ap bat mwen. Gade yon tenten mesye. Ap fè makak. Bon ti zonbi. Kite yo pa mouri nan zòn nan pou yo fè m, pou yo fè m fè kòb. Adieu. Oh! Malfèk. Bout kout. Pa vin fè m pè. Ou genlè konnen paske m malfektè. E lè m mouri ou ka leve m. W ap fout di m sa k bout kout la. Ou pa fout kout vre. E nou menm konsa wi. Nou menm konsa k pap fè kounya la. Wè kote w ban m kalòt la? Ah radòt bon m poko mouri. E zonbi w leve, e zonbi w leve. E m ap fè w touye w. An talè, an rilaks monchè, remèt mwen, remèt mwen monchè, remèt mwen. Enben ranje, oh, m pa t ranje kò m, oh, ka sou la. M gen kè wi menn. M voye l ale. Ou mèt pale kounya. Teren la. Ba, anyen, anyen. M ap repase l ankò wi. Non, men, bagay sa pa bon. Bon, gade remèt mwen w al repase l ankò. Anben m wè w ap kriye. Non, rilaks mwen kriye, timoun piti m ye. Monchè, si w vle baz m ap antre w lan domèn. Non, non mèsi. Kot bwo sa pral la? Yo, gad misye vre. O, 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 la ou byen kwè? Sa k gen la mesye? O. Ah, apa m wè nou an sispèk, sa k pase? Sispèk? De pèk pa e nou de k la. M wè nou an de pèk, sa k pase? Tout sa nan gade a, tout se pou mwen mesye? Wi, wi. Men talè ban m di w yon bagay. Kèt, mwen pa stòk pou n ta achte wi mal. E ban m di w. Di m frè m. Lè gen blan nan chemizèt sa, fè nou konnen, tande. Ki koulè sa ye, Jimmy?